M ap fè yon ti entèvyou avè w Kiki. E Kiki, kijan w santi w jodi an pandan w ap travay ansanm avèk tonton w? M santi m anfòm lè m ap fè videyo a. Ou pa gen okenn fristrasyon, ou pa tranble, ou pa gen anyen menm? Non. Apre sa, kisa w te ka di tonton paske m sispèk videyo a fè tonton benyen? Ah, tonton m pa t renmen benyen tou non. Jodi a m fè l benyen. Eben, fòk ou di tonton sa, di tonton e fòk li fè videyo pi souvan pou l ka benyen pi souvan paske bagay yo a. E Dave menm, kisa w anvi di Dave? Paske m wè e de timoun nou ye, nou toujou ap jwe ansanm, nou toujou ap fè ti bo nou ansanm. M toujou wè nenpòt lè nou ye a nou nan telefòn nou ansanm. Bagay. Ok, m te gen kesyon sa m poze w. Yèswa sa w t ap fè la? M wè w ap gade yon fi k ap bagay, k ap fè lalòz. Mwen menm. Lè m te di w m pral di. Telefòn nan m t ap bay de bay mwen. E tou wè fi an vini. San w pa envite fi an vin sou telefòn ou. E pa sou telefòn mwen non. E te sou telefòn Dave la? Sou telefòn Dave la. Ah, e te paw la ki te nan men Dave? Ah. Fi a yon bèl fi. Sa m konnen. Ah wi, jan m te wè pou, jan m te wè, ou pa konn bèl fi? E, ou konnen, konbyen tan ou gen Brezil? On jou, de jou? De jou. Ou poko wè bèl ti fanm Brezil yo? M pral mennen w wè yo monchè. M ap fè w fè vi w a yon fanm Brezil, m ap ba w yon ti mennaj brezilyèn, yon ti blan. Sa w genyen ou pè yo? Bon yo pi bèl ke vye fanm ou gen Ayiti yo. Fanm Ayiti yo tou nwè. Ti fanm yo di m ou kite ou gwòs anba a. M ap pale pawòl la nan videyo a men yo di m ou gwòs yon ti fanm anba a. Tonton genlè jwenn dlo. E sou blòf li te ye? Kijan w kite moun yo anba w? Ou te anvan w kite anba w isi vre depi w wè frè m yo pran yon timoun nan vòlò e koupe tèt ou pap vin vòlò afè moun isi an non. Jan lò te anba w pede vòlè diri nanna. Aah Ban m fè yon ti bo pou ou papa. Sa w ye? Gason m ye. Gason pa konn gen gwosè bouda sa yo.